Vous-même qui pouvez dans dernière émission ça sur YouTube, nous euh, remercions vous-même qui déjà subscribe, ou même qui beaucoup qu fait, et c'est au moment pour faire ça, pas oublier pour suivre rendez-vous sur, euh, rendez sur Facebook, rendez-vous sur Facebook, rendez-vous sur Instagram, Twitter, nous all over social media, ok, suivez-nous pour être capable avec Business Music ça. Pas l'information qui parle là c'est l'Évangile. Il n'y a pas qu'à changer. Nous sommes venus Roya. nous disons Roya. nous faisons des commentaires qui sont discutables. Vous pouvez nous. Pas Le téléphone nous c'est 24 pour business. pouvez toujours nous 954 501 227 954 501 227 786 650 67 96 786 650 67 96 Dipanzi at gmail.com Tout bizis net Ou gyo bizis kambouni nan mè ou An antre doat dan sak ap fèk aksaritya venus Piske lan fòk nou pale de sak te fèt nan wikend nan Ok An nou alè e doat An dedijan Gyeyen yon Paket fòs informasyon Ki ap sekule sou atis la Sou le jande la Gyeyen den rumeur ki ta vinjwen nan devou kompa, ki ta al dike, andre de jan fè stouk, sou podi apnyou louk, andre de jan pa bon nan mouman, andre de jan se onek ki fè tout wikend ni l'opital. En fèt, fait, se kwa l'informasyon, mèdame, mèsyè? Dan la jounè du vandouidji, Dernier, New Look a eu deux prestations. La première, du côté de l'Italie, s'en est capable de dans un rendez-vous traditionnel. C'est tout, euh, c'est presque le troisième vendredi du, du mois, pas vrai? Ouais, et quelque chose comme ça. Eh bien, Monsieur André Dijon. Et, il a gain deux prestations. Première prestation, hein? New Look. Il a eu look. dégagé en énergie. On dit à monsieur oublier, il était en deuxième soirée. Il a eu énergie, monsieur a dégagé. C'est comme si son festival a eu joué. tap joué. pour compte. Ça, c'est le, le, le jazz en bas glacial. lui pour compte. C'est pour compte. C'est pour compte. t'es obligé là. Et puis, on a des gens. Et. Monsie konsome alkowol nan premyen prestasyon. Nan dezyen prestasyon. Fwa algon al insidan malere ki rive. Voilà. Enfomasyon ki sa liye. Efektivman. Monsie André Dijan te sou efè. Sou efè. Li te anba alkowol. Nan mouman. Jaz a preparil pou kapap jwe, ke nou pal vini tout alè sou soari sa, son soari te demari tre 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 tar, genyen yon fò pa, andri de jan fè sou podyom lan, kapal pèmèt ke li tombe. Tombe a, li pa genyen a avwa, avèk fòs informasyon, nou tande nan la ria, di msye fè, e kristansyon, e li fè strok, msye tombe, e otomatikman, Jaz a wè msye tombe, msye teke tan wè, Leve tet li. Nevot moun tak a tombe. Debo rate de pie a. Debo rate pie a. E suto sou, sou efè alkourol. Sou kon me temenan bou souvan. Otomatikman ouais. wap trouvo a ten. Mm -hmm. De. Se pa l'opital yo temene André. Le André fin tombe. Res jazan. Abdi ti André. Sa se fason yorele msion dan yolo. Ti André. E fonti chita. Men. Pabli elor sou efè di alkourol. ou pa Bjamwe Samunwea. André de di, non fèl jouè bal la, le maestro de la formasyon, chef d'orkestan, de wè di maestro ou mèd Chita. Ebyen, sè talor, André de di jan, wè atende maestro alè la rivière li Chita, e pandan Chita, mwen mèm an tanke jounaliste, ki te vini pou kouvri bal la, fèm tal fèk konsta pan nan. Fèm tal pale avèk artist la. Lèm derive, mwen te jwen e, e bakop, mwen si yo te bare responsabandri de jamboshi ta avè sou yon moniteur ki te a gos kari jazan. Mwen lèm di, e, mwen so sa kpase, mwen so a te avèk tout luciditil, se pa on ek jen wap di ak nefesto, ki te avèk tout luciditil. Mwen la sòl chòz, mwen tal pale gade nan fon li, mwen te wè de tras de san. Otomatikman m pou al vin koprand ke se le msye e le maestro a fonti e troke pie yo ket di fwa pi. Pendan tout prestasyon an, maestro a an form, le prestasyon fini ekip nyo lou ka mwen menm pou al felicite yo, ke se ansyen, pa pale don ek takou Franciske ki fe tout jeneste avèk andri di jan, ke se jen musisyen yo ki la nan jazz dan, yo te tin aske, yo bay Maestro André Lijan, tout akompanjman nesise. Lem fin remase materyelo, lem sote deyo a, mesyo te chita deyo avek André, André ta fè fòsing pou se li kondu ma chini. Men mesyo yo, ki vin kompwande, an moun ki deja sou e fè alkourol, li pa gen do a volan kwa. Debo ki ta konstate sa, li pa gen do a volan. E, nan vwimye tan, mwen te konsigana mèm, di Maestro, yo, Prete m, sa son test mi tapese yi pase pou m gade, eske ma eswa so an form vwe? Prete m yon bwike, ma eswa tapo al deplase kote n de chita de yo a, apre bal la fini, li ale nan masin di, li ban bwike a, li retoune vin jwen mesyo yo, mwen menm se le sam tapo al kite, ma eswa so bagye an yen ki mal, se jaz lan, pa le fe ke li te fwa apen nan fon, li tapo al fon ti boul, ti tras san yo, si tet la te pete, li pata fe boul la. men se, se son de trase de san li bay tout simplement, e se sa yo kapal pemet ke ti boul maye swa gen an fon lan, jaz la, selon ekip kap dirije jaz la, yo bay maye swa, yon konje maladi. Konje maladi ya, li te etan de samdi e dimans, lendi konje maladi, konje maladi peye. Men eske gen la, eske gen fwa la hop ki fet, pwiske eh, loton be, e eh... Lò tonbe sütou, lese gwog ou gwog, e, e nan paye de yon gwog man, re ton gwog man. Awe <coughs> zi ke sou konn brel, pasi, sou konn brel, a. ou ka konpon se ka pase. Ame la konen ase gen falop ki fet, pou konen ke, pase ton beya, nou ka wel tonbe, men si gen fwaksyon nan, nan ton beya, nou pa pwone. Ouye, ouye. La di, fok li menm taba, fok fok man sou taba, Ri ve l'hôpital. Pasè, ou san toutonbe, men ou pa konen ki... Ou e sitounan laj sa. Ou pa konen, ekzaktman, ou pa konen ki fosanbe ya. E nou ta soude kemane so alim, li fon, fon check-up, pou konen eske tout bagay en form, resal kapab be retounen, e pou li ven kontinye, pyske se san l remen, se san la biti e fe, ou pa ka retire mizik nan men, e nan men le jan sa. En tout ka, yon gokman re ton gokman, nou bwel, nou bwel. Bon, mwen mwen monsi ou gen ba, mwa di ke, jodi a que, la fe, <coughs> hein, Ma a daman de di jan kontrole kantite alkol li a bre. De. Venis, et... venis, pa fem ba e kon sa. Pa fem sa, nan nan. Pa fem sa, pa fe sa. Nan badako, nan. Wadim hipokrit. Wadim hipokrit. Koman, ma de Mais... kon kontrole kon mi go, go bre. Venis <laughs> <laughs> kon se, nan man. Men, eske nan jazan tou li pata impotant pou monsi yo kontrole e alkol ma e so a bre. Paske nan la za... Nan nan, nan nan. Si li pa arrive souvan, sa ka arrive, ou fonti pou te mouye? Mè, se pa pou la premye fwa, nou msonje ma yon sot apal fesol, on lè, pandan li pou al avanse duvan, li fonti troke, se ramase yon gwen ramase? Vènes, bomdou. Ok, an fè de format dam tchekye, bagay. Pag yon ma dam ki ka kontrole. Mè, nan goup la, spesyalman sou podyom, pou evite jan de senzay yo, un ki pa bon pou sante ma yon sot, lè lè frape, yo ka ese kontrole yo. Si de san kare jazan, li a jwen zan min, li bwe, yo pa responsab men, d'abitud jaz yo ou toujou bezon yon ti, e, ou fomet yon ti l'wil nan moteur, a, pou kapab choufe moteur jazan, pou kapab dirapi. Anou eh, ka, kèsyon ngog la mwen, yon ngog eton ngog, gonti gon yon uh, ki fet, <laughs> gonti pou fou pa ki fet, e pi sa, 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 sa kari, sio tou aswa de sou plezil. Nous souhaitons tout en forme. Alors, si monsieur qui a menti, si monsieur qui t'a fait une courrier, mes informations. Mes informations, c'est ça. Oh, il y a fait un courrier. monsieur tombé, monsieur fait stroke. Il y a une pile de fausses informations dans la rue. Ah bon? Ah bon, j'ai rendez-vous là. En tout cas, c'est ça pour André Déjean. Ok, c'est